Kòman nou ye? Kòman nou ye? Li lannwit, men mwen di, ah, m pa ka pase jounen, m pa ka pase weekend nan pou m pa fè yon ti pale avè nou. Mwen di, ah, ban m fè yon ti enjoy pandan mwen lakay mwen la, e m a tou pwofite fè yon ti pale avè nou. Avan m kòmanse, mwen pral pale ankò sou kowona, e sitou sou Ayiti. Mwen vle nou fè yon ti koute mizik k ap pase anba a. Patnè sa vrèman bon. Non atis misye se JMD, JMD Rap Veteran. Se konsa yo rele lirik nèg yo, Rap Veteran. Misye vrèman bon, nèg yo ap pale bagay ki vrèman, vrèman fò. E lirik misye bon, lirik misye bon, beat nèg yo bon. Mwen envite nou al sou YouTube koute Rap Veteran JMD. Nèg yo vrèman, misye vrèman bon, misye vrèman bon. E m di misye respè, m ap swiv misye yon bon ti tan la. Misye ap mete kèk bon grenn mizik deyò. Donk, al tande misye, al follow l, m pa konnen. Mwen menm mwen follow misye paske mwen renmen lirik misye, m tande lè misye ap chante e misye jis. Donk, mwen gon jis yon ti remak mwen fè nan zafè kowona a. Mwen feyte, mwen gade anpil rezilta anpil peyi, anpil peyi nan mond lan, mwen gade rezilta yo e sa m konstate a ki sa l ye. Mwen wè kantite moun ki mouri yo enferyè a kantite moun ki geri. Sa vle di gen plis nonb lan pi wo nan moun ki geri ke moun ki mouri. Alòske an Ayiti, malgre l poko grav, malgre nou poko gen vrèman anpil moun ki mouri, anpil moun ki atenn, paske m pral nan 300, 300 konbyen kounye a la, e chif yo ap ogmante. Donk m ap tou pwofite di moun yo, mete kach nen nou. Mete kach nen, se yonn nan bagay ki ka evite maladi a pwopaje. Donk, si nou bloke l, donk li p ap ka atenn nou. Se nou pou ki pran l pou transpòte l. Donk, mete kach nen, lave men nou souvan, lave men nou souvan, mete kach nen nou, se trè enpòtan. Ya, m t ap di ke kantite moun ki mouri an Ayiti yo, li yon ti jan siperyè a kantite moun ki geri. Alòske nan anpil lòt peyi ke m gade, m pa gade tout, men sitou nan gran peyi tankou Etazini, Lafrans, Itali, e ki kote m gade ankò, yon pakèt lòt ti peyi, lòt peyi nan Karayib lan tou. Donk, chif, kantite moun ki mouri yo, yo enferyè a kantite moun ki geri. E se trè enpòtan pou n gen moun k ap geri. Donk, sa vle di sistèm nan ap mache. Donk, ti remak ke m fè, mwen wè moun ki mouri yo yon ti jan plis elve paske nou gen m kwè 20 mò e nou gen 19 moun ki geri an Ayiti. Donk, anpil prekosyon frè m, sè m yo, zanmi m an Ayiti. Trè enpòtan, trè enpòtan. Pote kach nen, mete kach nen nou, mete kach nen nou depi n ap pral nan foul. Depi nou pral yon kote ki gen anpil moun, mete kach nen nou. M pa ka di nou pa al nan aktivite. Fò n al nan mache, fò n al nan tout sa nou, paske fò n manje. Li klè vrèman, yon moun pa kab di moun Ayiti pou ret lakay li konsa. Paske bagay yo vrèman pa fasil. Mwen ka konprann sa. Mwen mete m nan po nou, mwen mete m nan plas nou, li pa fasil. Men, m ap di nou, mete kach nen, mete kach nen, epi, lè n rantre lakay nou, avan n touche vizaj, whatever sa nou pral touche a, lave men nou. Pa neglije, lave men nou. Lave men nou. Pa bliye. Al koute patnè sa k ap chante la. Misye vrèman bon jan m di l ankò. Misye rele JMD. Donk li vrèman, misye gen lirik. Epi pa bliye subscribe sou chanèl mwen an. Chanèl mwen an se Wink News, li tou kole, WINKNEWS, epi l gen HT dèyè l, ki sinifye Ayiti byen antandi. Wink News HT. Al swiv li. M ap lage ti videyo sa yo epi nou gen bagay k ap vini dèyè tou. Nou gen anpil lòt bagay k ap vini, n ap travay, n ap travay. Mwen renmen nou e mwen swete nou pase yon bòn nwi tout moun nan non Bondye ann kenbe fèm. Bye.